Alelouya pou Ayiti. Pou libète k ap soufle, pou lapè, jistis ak lapè, pou branch lespwa k ap sove. Alelouya. Nou menm pitit anplwaye revoke yo, n ap kondane konplètman lapolis jan yo te kraze manifestasyon revoke yo mèkredi pase a, kote lapolis te benyen nou kòm timoun ak gaz. Nou menm pitit anplwaye revoke, n ap mande kote òganizasyon k ap defann dwa timoun yo nan peyi sa. Kote brigad entèvansyon minè ki nan lapolis ak benè sosyal? Kote reprezantan UNICEF ann Ayiti? Prezidan Martelly, peye revoke yo pou n ka al lekòl premye oktòb. N ap soufri anpil kòm timoun. Prezidan Martelly, Premye minis Lamothe, Sophia Martelly, poukisa pitit ou pral lekòl tandiske pitit anplwaye revoke yo pa ka al lekòl? Nou menm kòm pitit revoke, n ap tann tout moun nan manifestasyon revoke yo ap òganize jedi 20 septanm demen devan legliz Pèpetyèl. Mèsi. Alelouya pou Ayiti. Pou libète k ap soufle, pou lapè, jistis ak lapè, pou.